bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl pa w la, se Kevin Sim. Jodi a m pote kèk sekrè kache sou WhatsApp, sou WhatsApp ke ou menm ou poko konnen, ke mwen vin avè l, avèk yon nouvo WhatsApp ki fèk parèt tou, ke ou menm ou poko sezi de WhatsApp sa. Anvan m kòmanse videyo a, m ap di nou abòne avèk chanèl la, apiye ti klòch notifikasyon pou pa pèdi okenn videyo m ap lage, pou se premye moun ki gade videyo sa an premye. Epi san pèdi tan, n ap pase nan prensipal videyo a. M ap kite lyen WhatsApp la nan deskripsyon videyo a pou nou ka al download li. Lè m fin download WhatsApp la, n ap moute sou li. Li ap parèt konsa. Epi w ap peze 3 ti pwen ki nan tèt la, epi w ap peze paramèt, epi w ap peze dwat paramèt, epi lè w rive la, w ap peze home. Lè w fin peze home la, w ap peze top tab, epi w ap peze l. Epi lè w rive la, sa se home style. Sa se kote ou ka mete stil ke ou menm ou vle sou telefòn ou. Epi n ap desann anba. Sa se kote ou wè make WhatsApp la, ke mwen menm m ap tou chanje l, kote ou wè make WhatsApp la, kote flèch la di ko la, ke mwen menm se non m mwen bezwen pou parèt ladan l. M ap peze sa. Sa vle di non m tou parèt ladan l. Si m pa vle sa ki anba non m nan, m pa vle l pou l parèt, ke m ap peze sa pou li pa parèt. Kisa ankò m ap fè? M ap fè back. M ap moute la. Ke m ap aktive sa. M ap moute sou sa. Epi tou, kisa, sa se kote ou ka mete son lè moun nan online ke pou l ap tou moute sou telefòn ou. Ke lè moun nan online, ke pou mete yon son ke ou menm ou vle. Pa egzanp, ou ka pran nenpòt son ki sou telefòn ou, ou mete. Oubyen yon mizik, oubyen ou ka mete yon audio tou, ke ou menm ou ka mete l. Pase 3 bagay sa yo ou ka mete sou li. Epi n ap fè back. M pral montre w kijan ou ka mete telefòn ou tou sou mod avyon. Se yon bagay trè senp m vin pataje pou w pa resevwa okenn mesaj moun ap voye ba ou. Pa egzanp, m peze men m la, epi m peze aktive. Ok, wè li, wè li tou di w li sou mod avyon. Wè jan l ap moute, l ap fè piyanp, piyanp, l ap moute, desann. Ke la se sou mod avyon. Pa egzanp tou, mwen ka mete l tou sou sonb. M ka mete l sonb, pa egzanp. Pa egzanp, kounya la li klè, m ka mete l sonb tou. Paske m peze sa, epi m peze sa, epi m ap peze aktive. W ap wè li moute tou sonb. Sa vle di li fè nwa. L ap pran kèlke segonn. Men ni wè li. Li tou moute tou sonb. Alè si w bezwen aktive l, w ap fè menm bagay la tou. Ke w ap peze tèt la, pa egzanp, ou peze sa, epi w ap peze sa. Pase pa m nan an anglè li ye, li ye li menm. Men ni, wè li, li tou soti ladan l. Mod avyon an pa janm sòti li menm. Si w bezwen dezaktive l, w ap fè menm bagay la pou li, pou w dezaktive l. Se te Kevin 5, m ap di nou, abòne avèk chanèl la, pataje, pataje li, fè plis moun gade videyo a, epi like, like li videyo a. Epi tou, abòne avèk chanèl la pou w pa pèdi okenn videyo m ap lage. W ap tande fraz la nan yon lòt videyo. Tchaw, se te Kevin 5.